Bonjou tout moun, kòman nou ye? E se toujou yon plezi a chak fwa ke nou ansanm lan Chender Show. E nou konnen trè byen Chender Show se yon show ki gen pou objektif pou mete limyè sou jèn, mete limyè sou sa ki pozitif. Jodi an mwen lan Sidès, mwen lan Jakmèl, e jan nou kapab e ape gade la, mwen fè yon bèl rankont lan Jakmèl, ke m konnen anpil lan nou sou entènèt la konnen vizaj sa, e jodi an nou pap twò long, men mwen di ke m pa ka pase Jakmèl pou m pa fon ti pale avèk Abigail. Vwala, m di non an byen. E vwala, Abi, kòman w ye? Nou anfòm, nou anfòm. E ou menm? E mwen trè byen, mwen lan Jakmèl, mwen wè bèl peyizaj, mwen wè bèl lanmè. Donk, m panse m kapab di m tonbe damou Jakmèl. Ok. Se efè sa Jakmèl fè sou tout moun. Ya, m pa konnen si ke m ap retounen ankò, men m anvi retounen paske vil la vrèman bèl. N ap tann ou, n ap tann ou. E ya, moun Jakmèl, bon bagay. E m kontan gen ou lan show a jodi an. Se yon plezi pou mwen tou, efektivman. Vwala. Mwen di Abi, e m panse gen moun petèt ki ka pa konn kiyès ki Abi. Briyèvman, ou ka di m se kiyès Abi ye? Alò, Abi, se yon jèn fanm ayisyèn ki se étudiante en sciences juridiques à l'école de droit et des sciences économiques de Jacmel. Mwen se lauréate Eloquentia Jacmel e finaliste Eloquentia International. M panse se sa nou kapab di. Bon bagay. So, m panse konvèsasyon nou jodi a, Abi, li pral vrèman kanalize sou dènye eksplwa ke ou fè. Mwen di dènye, m konnen ou fè anpil, men jodi a nou pral fè yon ti aksantye trè rapid sou kesyon elokans. Abi, lan konkou elokans, se kisa? Bon, Abi nan konkou elokans, se deja yon jèn fanm ki ap pran plezi nan fè pase lide l atravè vwa l. Men sitou, konkou elokans pou mwen, se yon, m kapab di, se pouvwa ke m gen nan men m nan moman la. M pa fè politik, m pa fonksyonè leta. Donk pou mwen, elokans, se sèl pouvwa ke m gen nan men m nan moman la pou m deplase pyon pa m nan chanjman, nan je ke Ayiti ap, bon, m kapab di ke nan jwèt ke Ayiti ladann nan. Donk, elokans pou mwen, se pi gwo zam ke m genyen, se sèl pouvwa ke m gen nan moman an pou m konbat tout sa k dwe konbat e ede yon pakèt lòt jèn ki nan tranch daj mwen, sa k pi piti tou, menm sa ki pi gran, pou m montre yo ke, vwala, Ayiti gen espwa toujou. Vwala, donk se fason sa ke ou menm w ap plase pyon pa w. Wi, egzakteman. M kontan sa. Alò, Abi te patisipe lan konkou elokans, men Abi, fon ti pale nou de kòman sa te ye nan konkou, kòman w te kòmanse, pale de eksperyans la. Alò, mwen, Eloquentia se dezyèm konkou elokans mwen. Premye konkou lan, se te tounwa elokans Antoine Dominique, ki toujou òganize pa Golden Team Haiti, sof ke se yon konkou deba entèskolè. M te reprezante lekòl mwen alepòk avèk yon lòt kamarad. E nou pa t rive byen lwen. Nou te elimine nan kar de final. Men sa pase an 2023. An 2025, mwen deside lanse m nan Eloquentia. Epi, bon, vwala, m sòti loreyat Eloquentia Jacmel. E aktyèlman, m t al reprezante Ayiti an Frans. Nou pase kar de final, demi final. Aktyèlman, mwen kalifye pou final Eloquentia International, ki ap fèt trè byento, le 25 mas 2026. Abi, lè w te wè ke w kalifye pou final, amèn ke ou pral reprezante Ayiti, vrèman, se kisa sa vle di pou ou? Bon, m p ap ban nou manti ke se te anpil strès, paske otomatikman m te loreyat Eloquentia Jacmel, m te tou konprann ke pati konkou Abigail la, li fini la. Li fini la, kounye a se yon koze nasyonal ki pral regle. Donk, strès lan te enòm, men se te anpil fyète pou mwen tou, paske se rèv mwen sa, wè m antanke, kòman m ka di sa, yon referans, si m kapab di l konsa, nan jenès ayisyèn nan, ki ap pote chanjman, ki ap fè bagay ki pozitif pou nasyon an. E lè m tande m pral reprezante Ayiti a, m di ok, sa se yon premye pa. E pou mwen se te yon privilèj. Se te yon opòtinite ke m pa t ka kite pase akote. Donk, m sezi chans lan epi men kòman n al reprezante peyi a. Men Abi, èske se te yon sipriz lè w pral reprezante Ayiti? Èske se te yon sipriz oubyen èske w te gentan atann ke sa ap rive? Oubyen tankou jan chantè a di, men pou twofe m t ap antrene a, kòman sa? Anfèt, te gen yon pa de sipriz ladan l, menm si pandan tout konkou lan m te travay pou m te sòti loreyat Jakmèl e pou m t al reprezante peyi a, men te gen anpil lòt oratè ki te trè bon e ki t ap travay pou menm objektif lan tou. Donk, Lè m wè m kalifye, te gon part de surprise. Te gon part de surprise, te gon part de soulajman tou. Paske se sa, se te sa ki te atant lan, e nou fini pa atenn atant lan. Donk, wi, te gen surprise, an menm tan tou, kèlke pa nou te prevwa pati sa. Vwala, m kontan sa. Mwen te de kesyon pou poze w, jan m te di l p ap long jodi a. E se kisa Ayiti ka atann de ou pandan ke w pral reprezante l? Bon, Ayiti kapab atann de mwen ke m pral bay le maximum, ke m pral fè le meilleur de mwen pou m fè bikolò nou an flote le plus haut que possible atravè Eloquencia. Ya, bon, m panse repons lan trè klè, paske dènye moman sa, kòm mwen gen yon revolisyon, gen anpil travay k ap fèt, gen anpil jèn k ap enplike. Men, tèlman gen move imaj ki ap pase, y ap vann peyi a yon fason ki vrèman lèd. Men lè nou gen jan de aktivite sa, lè nou gen jan de jèn sa yo vrèman ki enplike yo ka fè travay lan peyi a, sa vle di anpil bagay. E m kapab di ke mwen fyè de ou e Ayiti fyè de ou de paske w ap leve drapo a pi wo. Yon kesyon ke mwen renmen poze anpil nan show lan, èske pa t genyen defi? Wi, m konnen gen toujou de kontrent. Ah wè, m gentan santi sa. Briyèvman, pataje yon ti bagay. Te gen anpil, anpil, anpil defi. Notamman, m panse ke defi ki te pli di pou mwen, sur le plan personnel, se te konfyans an swa. Vrèman, kòmsi m pa t vrèman kwè nan sa m t ap fè a, e sa te fè ke kòmsi pè sa, mank de konfyans sa te yon ti kras paralize m nan kòmansman konkou la. E se au fur et à mesure, mwen priye, mwen travay, mwen priye, mwen travay, epi a chak fwa ke m gon diskou pou m pote, m prepare l, mwen priye, m monte sèn nan, m fè sa m gen pou m fè, epi Bondye fè rès la. Se bon bagay. Bon, Aby, m kontan sa. Men kounye a, Aby, e m panse ke ban nou ti detay, se kilè konkou a ap fèt, si yon moun ta vle swiv li, kòman sa ap ye. Fè yon ti pale de kòman, alò, the next step, kòman sa ye. Ok. Alò, final Eloquencia Internacional la ap fèt mèkredi, èske se yon mèkredi li te ye? Wi. 25 mas 2026. Se si ke 25 mas. Wi. N ap verifye jou a. 25 mas 2026, à la Seine Musicale à Paris, à partir de 20 heures, 8 heures du soir pou nou. Donk, biyè yo, lyen biyetri an li disponib, sa fè kèk tan, e plas yo prèske fini. Donk, pase rezève, m panse ke anba videyo sa w ap ka mete lyen biyetri a, ok? E, bon, se sa m panse m kapab di. E pou moun, pou nou menm ki Ayiti, kijan nou kapab swiv li? Bon, Eloquencia Internacional di ke yo p ap fè dirèk, donk final la p ap an dirèk, men n ap eseye negosye pou nou wè kòman sou paj Eloquencia Jacmel la sou TikTok, nou te kapab mete final lan an dirèk. Sa enpòtan, menm si se yon Zoom, m panse l ap enpòtan. Wi, bon, sinon si yo pa dakò l tou, m panse ke se aprè final la, n ap genyen de videyo ki disponib, videyo diskou lan, videyo remise de prix yo, tout sa. Dènye mo, Aby, yon konsèy pou de jèn ki petèt abandone. M panse ke maten an la, nou lan Jakmèl, konsèy sa kapab rive lwen. Ok. Alò, konsèy mwen pou jèn yo, jan m trè trè souvan di l, se oze. Oze, priye Bondye, kwè nan Bondye, epi oze, fonse. Menm si yo pa kwè nan ou, oze. Menm si ou menm ou pa ta kwè nan tèt ou, oze fè premye pa, epi tout lòt yo ap anchene tou natirèlman. Aby peze sou yon mo ki fò, li di oze. Li repete l yon dezyèm fwa, li di oze. E li menm ale pou yon twazyèm fwa, li di oze. Vwala. M panse ke nou menm ki se jèn, jan ke Aby gen anpil foug, li di li te gen anpil defi. Men jodi an la, li pral reprezante Ayiti lan konkou Elokans. Sa vle di anpil bagay. Sa vle di ke li pral leve drapo Ayiti pi wo. Sa ke nou tout swete lan moman sa. N ap pale de devlopman, n ap pale de yon lòt imaj ke nou tout swete, men se jan daktivite sa yo. Aby, mwen fyè de ou e mwen felisite w yon lòt fwa pou bèl travay sa ke w ap fè lan Jakmèl, lan peyi an, lan lemond antye, paske travay la rive lwen. Mwen te kontan gen w sou plato a. Se te yon plezi pou mwen tou. Mèsi bokou. Vwala. Mèsi anpil tout moun ki t ap gade entèvyou an. M te di m p ap trè long, men m panse lan ti kras tan nou fè a, nou gentan eflere anpil bagay. Mèsi. A la pwochèn.